Kiyès k ap vin deranje m la? Pòt la ouvè, antre. Jose? Jose? Di m non, sa k ap pase konsa a? Ou pa konprann sa k ap pase m la? Yon moun ou fè konfyans ki trayi w? Wi, pero fòk Ayisyen konprann ou, m te ka nan plas ou tou. Men m pa wè poukisa w chwazi ap bay tèt ou pwoblèm konsa. Ou byen di l ou te ka, pandan w pa la tou. Non, pero lavi a kontinye. Pa bay tèt ou pwoblèm konsa. Lavi a kontinye pou mwen, se vre, men yon lòt sans. Li p ap menm jan. Dayè, youn gen dwa kite w, gen dwa jwenn yon lòt ki plis renmen w. Eseye konprann, pa bay tèt ou tout pwoblèm sa a. Tande. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, just w ap jwenn yon lòt. W ap jwenn yon lòt ki plis renmen w. Tande. A sof ke m ta fè sa m di m ap fè a. Non, m pa eseye sa. Ma desizyon. Non, li pa bon. Dayè ou jèn toujou e ou bèl moun, ou bèl fanm. Pa bay tèt ou pwoblèm. W ap jwenn youn. Tande. Ou kwè m ap kapab? Pran kouraj, pran kouraj. E m ap toujou la, tande, m ap toujou la pou m ede w nan tout sa w ap fè. M ap toujou la pou m ka ba w sipò m. Mèsi pou konpreyansyon w. Tande. Mwen menm m p ap ka rete. M ap oblije ale. Ebyen ok. M pral benyen. N a pale. Ebyen ok. Ou va rele m lè w rive. Ebyen ok. Yon zanmi ki tèlman fò pou mwen, men malerezman, sa l di a m p ap kapab. Desizyon m e li m ap toujou kenbe. Kote? M la cheri, m la sister, ou konnen. M bouke chache w, m chache w tout kote m pa ka jwenn ou. M mande tout moun pou ou, pa yon kote m chache w m pa ka jwenn ou. Menm mwen m mande pou ou tou. M la sè m ou konnen, n ap pase, n ap pase. M tèlman te anvi wè w, m ann pase kisa. M te chonje w anpil. M la ou konnen, n ap boule a peyi a. Pale m de ou non pitit. M la e ou menm. Ou konnen, n ap rele sou kò a e ou menm ou bèl wi. A ou konnen. E mari w, kòman mari w ye? Ki mari sa pitit, mizè nèg sa fè m pase. Pa ban m. M te gen timoun nan, ou te konnen timoun te gen ansanm avè l la. Li lage m avèk pitit la ou menm. Mizè nèg sa fè m pase, m mal pase, m ap mal viv avèk nèg sa ou menm. M kite l la, pa gen lechwa, m oblije kite l pitit. Li lage m ak tout pitit la, anyen serye li pa janm regle pou mwen. Ah, e nèg sa merite lanmò monchè. Non, m oblije kite l sè m, kite l. Kounye a, ala richès m ye la sè m. Ou poukò w la? Pou kont mwen. E demwazèl la, kòman l ye? Li la, li anfòm. Mezanmi, gade ala gon nèg nan pawòl di bon, mezanmi. Sa fèt la? Bon, ti dam sot la, ti dam tèlman gen pwoblèm men. Li te gen yon nèg men nèg la te gen yon lòt fanm men kounye a la manzè oblije li vin kwaze manzè e nèg la avèk yon lòt fanm men. Manzè tèlman bay tèt li pwoblèm la baz. Poutèt sa l bay tèt li pwoblèm nan? Wi men, lakay li m sot la m oblije men m vin eseye pou m wè si m ka konsole l men. Kounya menm sa l ap regle la menm kounya? Ah m la sè m konnen n ap gade. Mwen menm tou m te gen youn sa tèlman fè m pase tou e tray m moute avè l. M ba l vag tou. Sa w di m la ou menm bagay avè m la kounya? Oh menm bagay m ye avè w pitit. Ah m kite nèg la monchè. Ala di m tande w di w al chache yon mennaj. Wi pitit, yon mennaj m al chache pitit. Oh, m pa ka ret pou kont mwen. Gason pa fasil deyò a non. Gason sa yo tèlman rèd deyò sa pitit. Ki gason w ap pale m la pitit? Aprè kou m sot pran anba nèg sa m ta ranmase yon nèg met nan kòlèt mwen ankò? M ap chanje bagay yo sou sa. Kisa w pral chanje la menm? Yon fi, m ap eseye yon fi. Yon fi? W ap sezi. Bon, se yon fanm ou bezwen yon fi? Pa gen lechwa non pitit. Konbyen fwa w tande sa fèt, m ap eseye. Bagay sa pa bèl zanmi pa m. Vre zanmi m ye m ap ba w konsèy, bagay sa pa bèl. Li a gon pitit fi deja, w pral pran yon fi mete anndan yon kay, li p ap bèl, w ap mal leve ti pitit la. Ah li pa bèl byen se vre men pitit sam pran anba gason menm kounya. Priye Bondye pou Bondye voye yon bon gason ba ou. Non non m pa kapab ankò map reziyem pitit. Bon men m pa gen map rete tann pou wè pou Bondye a voye youn sou chemen m pou mwen. Ou pa menm jan avèm. Ah non. Ou bagay trè fasil. Ou konnen m se zanmi w m pap lage w nan Si w te ansanm avèk yon nèg li tap fè w pase tout la eseye pou yon fanm. Mezanmi. Pou wè kòman bagay yo ap mache. Kòman pou moun al kole 2 koko yon sèl kou. Sa wap di la piti? Eseye wap eseye si sa pa mache wap kitel mwen m pa ok m pa fòse w e ou konnen men menm fanm yo kounya yo a pa bon tou non lè w al tonbe nan madivin nan tou al pran 2 fanm nan fanm yo tou ap fè w pase mizè ak lòt fanm parèy yo wi. Ah e pa fasil e pa menm bagay la mwen m prefere wè pou moman kounya la m pa gen gason nan tèt mwen menm Mezanmi m pa gen panse sa nan tèt mwen men mon Bondye map tann Bondye voye youn ban mwen la ma gade si ma poze m. Nan ka sa, si te ou menm menn, kòman w t ap reyaji? Monchè, nan ka sa men kòman m t ap reyaji nan ka sa la baz mwen. Ou konnen gen anpil fi nan lari a baz mwen, y ap pran nèg ki gen fanm. Ou konn sa? Gen de pafwa nèg ki pa gen fanm nan lari a, yo pa bezwen l. Men se sa t pou rive w djaz. Mwen mwen pa konn kisa pou m pran konnen, sèlman e pou manmzèl, e pou manmzèl kite nèg la. E sa se pa m ka di nan lavi a, m pa ka fè anyen ankò non djaz. A di ou menm konsèy sa ou ka bay baz? Mwen te ka ti sè w baz. Non m konnen te ka ti sè m se vre, plis se sa mwen se sa pou m di. E m pa ka m pa gen anyen pou m di ankò menn. Konsa w aji menn. Ya. Monchè baz. Baz manzè menn, mwen m alèz avèk manzè menn. M konprann sa w di a baz, m eseye konprann ou menn. Men manzè te dwe al chèche yon nèg vre. Pa gen lòt fanm baz. Tande sa m di w la menn. Men baz. Manzè ap bay tèt li anpil pwoblèm wi menn, anpil pwoblèm wi baz. M sot baz, m kwaze manzè menn sou yon ti palkè, m oblije menn, m pran manzè. Manzè al lakay li menn, m pati dèyè l menn pou m wè si m ka eseye konsole l baz. Baz, m pa kòman m te ka reyaji ankò non menn. Di m sa pou m fè menn. Kòm e bon nèg pa m ou ye baz. Non m kwè se bon nèg pa w ye se vre, banm non bagay klè. Gade m mwen nan lari a m pa gen fanm. Konsa, kite mwen m al pale ansanm avèk li pou mwen, pou wè si l ap di m anyen. Li p ap reponn mwen, dèske m pa bon. Monchè, mwen sa sèlman m ap di w senpman, di manzè pou chache yon lòt nèg. E dja pou kite kaka. E dja. M pa gen anyen pou di ankò. M kontan sa w di a baz. M ap kwaze avèk manzè, m ap jere manzè. Ok. Konsèy m te ka ba ou pitit, fè esè la menm jan avè m tande. Èske e pa zanmi m ye depi lontan? Oh zanmi kè m ou ye monchè. Enben ou panse m ka trayi w? Non. A di w ta renmen ap pase nèg pase pa la pase pa la, si m ba w konsèy ou ka eseye pran l. Oh enben ok. Eseye pran l, l ap bon pou ou. M pral panse a sa. Ya, m ta renmen pou al reflechi sou sa m di w la, paske deyò a pa gen anyen pitit, ou oblije chanje bagay yo. Enben, m pral panse sou sa m di a, m p ap ka rete non, m gon bagay m pral fè, m pral panse sou li, m a ba w nouvèl, tande. Enben dakò cheri, non pa gen pwoblèm. M a ekri w m gen nimewo w. Dakò cheri, panse sou bagay yo wi. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Mesye, kote m pran la? E pa manzè tonbe nan madivin? Bon. M sezi, m tèlman sezi m pa ka rete m al lakay mwen. M ap pran manzè kanmenm. Epi m byen renmen l. Bagay ti fanm kout sa yo menm. Lè w fè lanmou avè yo, bagay malè nèt. Lè w pran souse yo. M chita la a manzè. Devan sèlman m ap gade nan kolan. Ban m tou ale tande, ban m rive lakay la, e pa anyen m ap fè la. fi ki bezwen yon nèg pou kò l, ni yon ti te l poko fè pou mwen depi maten an menm. Ah, tèt chaje. Li cho. Li cho konsa. Wou, li fredi. Kòman w santi w lè w chita ansanm avèk mwen, w ap bwè te? Ah, cheri, mwen menm kontan m santi m byen de tèt mwen. M santi m kontan m chita avèk bèl madanm mwen an. Ou konprann? Ebyen, poukisa nou pa janm satisfè avèk yon sèl moun? Bon, cheri, pi souvan, e pa fòt nou non. Fi a konn kòmanse byen avè w, aprè li chanje lide. Wi, sa w di a, li pa lwen pale de verite. Se nou menm ki koz nou bay fanm deyò plis valè ke fanm kay. Cheri, sèl bagay, ede m priye pou m ka ret fidèl ansanm avè l. Men, fidelite a pa fasil. Wi, ou toujou ap di konsa pou nou ede w, men ou pou ede ou menm, menm kijan ou pa fè de si ou pa fè efò pou tèt pa w. Hein? Ede m chèche aranje sa, cheri. M ta swete sa w di a e sa fin bwè non epi ou konnen m se pa m al fin fè sa m pral fè a. Ok cheri kè m. Ok. Ti te a te byen gou wi. Bon m al ede madanm mwen fè travay. Solèy la cho. M pa bliye kòd la. Se depi maten m la mesye m ap veye fanm nan mesye m pa janm ka wè l menm inè oh.